Sa k ap fèt, ou anfòm? Salye w spesyalman k ap gad videyo sa. Menm jan Joe Biden lanse l pou Etazini, anpil lòt peyi fè l, ebyen prezidan Brezil la li menm li chwazi lanse pwogram sa pou l kapab ede Ayisyen k ap viv Brezil rantre fanmi yo, pwòch yo ki nan difikilte Ayiti. Nou konnen aktyèlman la, peyi nou Ayiti ap andire yon moman ki vrèman difisil, yon moman ki vrèman konplike aktyèlman la. Ebyen, lanse pwogram sa nan objektif pou ede nan enstabilite sa ki gen Ayiti, yon moun ki gen fanmi l Ayiti, li kapab rantre, l vin viv ansanm avèk li Brezil. Pwogram sa li lanse 10 avril 2023, kote ke li la, e li la pou desanm 2024. Li la pou desanm 2024, kote ke li gen anviwon 1 an, 1 an, plis pase 1 an edmi pwosesis la la. Yon moun ki Brezil, li kapab kreye mwayen pou ede yon pwòch li oubyen fanmi l rantre, vin viv ansanm avèk li. Sa w ap gade la, m sou sit la, se sou sit sa w ap bezwen fè demand la, sit sa ki se sit ki responsab afè bay imigrasyon pou kapab lanse demand yo. Se sistèm sa yo pral itilize pou kapab fè demand. Yo di demand la li kapab fèt pa Ayisyen an k ap viv nan Brezil. Ayisyen ki gen rezidans li nan Brezil kapab fè pwosesis la nòmal. Yon moun k ap viv Brezil, gen kèlke ane, ki gen rezidans li nòmal, li kapab fè pwosesis la. Lè moun nan fin fè pwosesis la, kisa l ap bezwen fè lè moun nan fin fè demand lan pou ou? Ou gen ministè de la jistis ki gen pou l analize dosye yo. Ministè de la jistis ap analize dosye yo, ap pran anviwon 30 jou pou l analize dosye yo. E imedyatman dosye a, tout bagay oke, tout bagay pozitif, pa gen reta. E moun ki Ayiti a, l ap genyen pou l ale nan anbasad la pou l al pote paspò l pou yo kapab mete viza pou li alèz, rapid. San moun nan pa bezwen al depoze, pran randevou, yon seri de bagay. Moun Brezil la fè tout etap yo. E moun nan sa l ap gen pou l fè, se ale nan anbasad Brezil la, ale pran viza. E moun ka antre Ayiti a, kiyès li ka ye? Si w gade la, ou wè yo ba w tout detay yo. Ou ka antre grann ou, ou ka antre papa, ou ka antre manman, ou ka antre yon frè, ou ka antre yon sè, pitit ou, ou ka antre madanm ou, ou ka antre yon nyès ou, yon neve w. Sa vle di yon fanmi w ki Ayiti, ou gen posibilite rantre l alèz e fasil. Yon moun ki Brezil, li ka rantre plizyè moun. Li kapab rantre plizyè moun pandan l ap fè demand lan. Sèlman l ap pwouve ke moun sa yo, li kapab ede yo. Li kapab dirèkteman ba yo swen ekonomik lè yo rive nan peyi a. Men li pa posib, pa egzanp, si yon moun ta gen fanmi li Sendomeng pou l rantre nan pwogram nan, diferan de pwogram Joe Biden nan, kote ke si yon moun gen fanmi li ki nan yon lòt peyi, depi l pa gen rezidans definitif, li ka rantre l. Men w ap gen posibilite rantre moun nan, fòk l ap viv an Ayiti. L ap viv an Ayiti, li kapab dirèkteman rantre l. Si moun ki Brezil ap rantre yon moun ki gen plis pase 24 an, l ap pwouve ke moun sa depann de li ekonomikman. L ap fòmilè, l ap ranpli li, l ap siyen pou l di wi, moun sa depann de mwen ekonomikman, m kapab rantre l. W ap gen posibilite, w ap gen posibilite rantre l nòmal. Pou fè demand sa, kisa w ap bezwen fè? Premyèman, ou gen ministè jistis ki gen pou l analize dokiman w yo. Ministè jistis, se li k ap analize dokiman w yo. Epi, ministè relasyon eksteryè, se li menm k ap bay viza. Epi, lè moun nan fin rive isi, nan Polícia Federal, li pral fè anrejistreman kote ke y ap ba li rezidans li. Menm rezidans ou menm k ap rantre moun Brezil la, ki Brezil la gen, se menm rezidans y ap bay moun nan lè l rantre. E sa vle di se trè senp, se trè rapid. E pwosesis sa pral mache. Demann lan, ki kote w ap fè l? W ap fè l sou sit sa ke m ye a. Sit sa ke m ye a ki se Migrante Web, se sou li ke moun Brezil la ap fè demann lan. Moun nan bezwen gen yon kont nan gov.br, gov.br se yon sistèm kote ke a lèd de sit sa ou fè tout, ou aksede avèk tout bagay ki nan Brezil, tout sèvis ke Brezil ap bay, moun nan bezwen kreye yon kont nan gov.br, moun nan bezwen email li kòrèkteman pou l kapab fè tout etap yo. Imedyatman ministè de la jistis fin otorize dosye w la, li apwouve l, l ap voye l bay ministè de relasyon eksteryè, jan m te di w la. Epi moun nan ap gen pou l ale nan anbasad Brezil la ki an Ayiti, pou l kapab al pran viza tanporè la, pou l kapab reyini avèk fanmi l. E imedyatman moun nan fin rive isi, se ale rapid, ap gen 90 jou pou l ale nan Polícia Federal pou l al fè dokiman, pou l al fè enfò, pou l al bay dirèkteman, pou l al fè afè rezidans. Ou pa gen okenn, ou pa gen anyen w a wè avèk anbasad an Ayiti a. Tout sa w ap gen pou fè, se atravè sit la, se atravè Migrante Web, moun ki Brezil la ap regle tout bagay yo pou. Afen, aprè sa, moun Ayiti a pral dèyè sèlman viza li. Pa gen okenn randevou k ap pran, pa gen afè randevou. Sèlman moun nan ap gen pou l ale dirèkteman pran viza li. Ki dokiman moun isi a ap bezwen, moun k ap rantre moun nan? Premye dokiman moun nan ap bezwen, la gen yon fòmilè ke l ap bezwen ranpli. Fòmilè sa a, li anba a la nan sit la. Li tou la, se w ap telechaje li pou kapab ranpli alamen e pou siyen li. Premye bagay w ap bezwen, se fòmilè sa a ke moun nan ap ranpli. E dezyèm bagay moun nan ap bezwen, pou moun ki Ayiti a, l ap bezwen yon paspò ki valid, yon paspò ki pa ekspire. L ap bezwen sètifika dat de nesans li oubyen ekstrè dachiv li. Moun ki Ayiti a, epi moun nan ap bezwen sètifika bonnes vieilles mœurs. Moun ki Ayiti a, se sa ke l ap bezwen. E moun ki isi a Brezil la, l ap bezwen deklarasyon ki pwouve, ki di ke l ap viv Brezil, l ap bezwen rezidans li, CPF li, tout bagay sa yo, pou l kapab ranpli pou moun nan. E moun ki Ayiti a, l ap bezwen siyen yon deklarasyon ki pwouve ke tout sa l di yo, se bagay ki vrè. Tout fòmilè w ap bezwen ranpli yo, yo la nan sit la la. Se sèlman telechaje yo, ranpli yo alamen epi pou voye yo nan demann ke moun nan ap fè a. Pa egzanp, moun ki gen madanm li Ayiti tou, li ka rantre l tou, l ap pwouve ke l marye a moun nan, oubyen si e mennaj li, l ap pwouve sa pou l kapab rantre moun nan vini viv a Brezil ansanm avèk li. E jan m di w la, tout fòmilè yo la, tout sa w ap bezwen yo la. Sa pou moun ki Brezil la ap ranpli yo la. Se deklarasyon kote ke l ap viv Brezil, deklarasyon kote ke li gen kapasite pou l reponn a bezwen ekonomik moun nan, e deklarasyon sa, se li l ap bezwen. Yon moun ki Ayiti a, kisa l ap bezwen? L ap bezwen deklarasyon ki pwouve ke l pa nan okenn krim. L ap bezwen deklarasyon ki pwouve ke enfòmasyon ke l ap bay yo vrè. L ap bezwen deklarasyon si moun nan marye oubyen moun nan se mennaj ou, w ap gen yon deklarasyon pou siyen. E si moun nan ki Ayiti a, li gen paran an Ayiti tou, l ap bezwen yon deklarasyon ki pwouve gen yon relasyon antre li menm e moun sa ki isi a. Dokiman yo, kijan w ap voye yo? Dokiman yo, ou dwe voye, w ap voye yo an fòma PDF, an PDF w ap voye yo sou platfòm lan. Inik fòmilè y ap aksepte se fòmilè ke yo mete la, ki disponib la. Sa vle di moun pa ka al tape yon bagay pou ranpli l, men se fòmilè ki deja la, w ap telechaje yo, w ap enprime yo, ou ranpli yo alamen. Apre sa, w ap voye yo. Nou konnen Ayiti gen dokiman se an franse yo. Èske w ap bezwen tradui dokiman yo? Pa fòseman w ap bezwen tradui. Ou kapab fè yon tradui, moun ki isi a kapab fè yon ti tradiksyon senp. Moun nan ka fè yon ti tradiksyon senp. Pa egzanp, si moun nan gen yon deklarasyon, moun nan gen yon kazye jidisyè, ka fè yon ti deklarasyon senp, men yo di w li pa tèlman obligatwa paske la gen yon deklarasyon ou kapab, moun ki Ayiti a kapab siyen tou, ki pwouve ke li pa nan anyen. Deklarasyon anlè a la, ke declaração de antecedentes criminais, li kapab siyen l ki pwouve ke li pa nan krim, li pa nan anyen ki mal. E fòmilè yo pa kapab ranpli sou òdinatè, y ap ranpli a men, epi w ap voye yo, w ap telechaje yo, voye yo sou platfòm nan. Se konsa. E se konsa, lè si n desann pi ba, e dokiman w ap bezwen ki pwouve moun nan depann de ou, w ap bezwen dokiman sa ki deja la, fòmilè sa yo deja mete la pou ranpli a, ki di ke declaração de dependência econômica. Se deklarasyon sa moun ki isi ap siyen, ki pwouve ke moun ki laba depann de li. E si paspò moun nan ekspire, li p ap kapab paske fòk moun nan paspò l nòmal pou l kapab fè tout etap yo. Fòk paspò moun nan nòmal, li pa ekspire pou l kapab rantre dirèkteman nan pwosesis la, pou l kapab avanse. Yon fwa ke ou voye dosye w yo, si pa gen okenn reta, si ou pa manke anyen, ebyen kisa y ap fè, pwosesis la nan 30 jou y ap analize l, e y ap voye, si w gen dokiman ki manke, y ap ekri w sou email ou, pou pwouve w gen kèk dokiman ki manke, pou kapab aranje sa, e voye yo ale. E menm si w p ap travay, gen moun ki gen dout sa, menm si w p ap travay, ou ka antre moun nan. Men depi w pwouve ke ou gen yon deklarasyon ou bay ki pwouve ke wi, m kapab ede moun sa, m kapab pran swen moun sa, ebyen li posib pou w rantre l. Sa vle di, ou pa bezwen fòseman t ap travay, ou gen dwa pa nan aktivite travay, men depi w siyen yon deklarasyon ki pwouve ou gen dwa p ap travay, ou gen mwayen sou kont ou pou w kapab ede moun nan. Sa vle di, imedyatman tout kondisyon sa yo reyini, ou kapab rantre moun nan san ke ou pa nan aktivite travay. Sa vle di pwosesis la se li nòmal, se trè byen. Sa vle di yon moun kapab pwofite de li pou sa k ap pase an Ayiti, jan bagay yo difisil, ou kapab rantre yon fanmi li, yon pwòch li, e trè alèz, trè fasil pou l kapab retire l nan difikilte e moun sa ap andire anba, li trè difisil, li trè difisil anba pou moun yo. Sa vle di, yon moun ki Brezil kapab pwofite, yon moun ki Ayiti tou gen fanmi l Brezil, li kapab ankouraje yo, kapab ede l rantre nan etap sa pou l reyini avèk fanmi l e kite Ayiti. Se tout enfòmasyon sa yo m t ap pataje avèk ou. Si w gen dout, ou kapab ekri l nan kòmantè a. M ap reponn ou, kèlkeswa dout ou ta genyen sou pwogram lan. Enfòmasyon ke ou bezwen, ou kapab ekri l nan kòmantè, epi n ap ba ou tout detay, n ap ba ou tout sa ke ou ta bezwen konnen. E n ap kwaze nan yon lòt videyo pou n ba ou plis detay. Tchaw!